Ou konn depi kote ou kòmanse chame m? Depi nan istwa bagay yo pa afiche w nan bal la. M pa t atann ak sa. Ou ban m yon bèl kout ponya nan kè m. E jodi a ankò, lè m gade maten an, m wè w eskize m. Waw! Manbo te salanbe m. Videyo Djoulie t ap di David danse si, danse lòt bò. E Djoulie te Sendomeng, li potko Etazini timoun. Nou pran bagay yo, nou refè yo fè sirfas pou n ka montre tout moun Djoulie s on moun k ap mache salanbe moun. Ou wè gon bèl ti madam, gon bèl madam ki Ozetazini, ki toujou ap bifa Djoulie, m ekri l prive, m mande l gras pou Djoulie. M potko menm konn si Djoulie eskize m. E maten an m konn Djoulie eskize m. Depi yèswa m ekri madam nan e madam nan pwomèt mwen sa. Djoulie nan okazyon la kounya pou l fè yon lòt moun bay tifi a yon chans timoun. Epi fi parèy Djoulie sispann rayi l se pa li k fè nou pa gen may. Gen bagay Djoulie te di se anfantiyaj, se bebe k te fè l di yo. Mentnan sa son Djoulie de matirite. Kite l an repo l. Djoulie pouse bourik ou manman. Pouse bourik ou. Djoulie kontinye fè tèt ou bèl, fè lòt moun bèl tou. Mande eskiz a tout moun ou te ofanse pou Letènèl ka ba w gras ak mizèrikòd, pou giden yo kapab akonpanye w. Bravo Djoulie. Ou pwouve w s on moun. Gen anpil moun ki fè gran etid ki pa ka eskize yo oprè de yon lòt. Ou pa ta fè yon ide Djoulie. Enhen. Gen anpil moun ki fè gwo tonton etid ki pa gen kouraj pou l di w ti I'm sorry. Li prefere kanpe dèyè malpwòprete l. Ou pwouve le kontrè. Ou konn depi kote ou kòmanse chame m? Depi nan istwa bagay yo pa afiche w nan bal la. M pa t atann ak sa. Ou ban m yon bèl kout ponya nan kè m. E jodi a ankò, lè m gade maten an, m wè w eskize m. Waw!